pral gon lòt maladi ki pral vini, oktòb, novanm. Yon lòt maladi k ap Yon maladi dans l'air? Menm jan ou wè kowona, men se yon lòt ki pi danje toujou. Ki pral vini an oktòb, novanm. Na nou rive desanm, desanm, fanm yo pral an valè. Disi desanm 2022, desanm 2023, se fanm yo k ap pran tèt peyi a. Fanm yo pral an valè, gen yon fanm k ap nan tèt peyi a, e fanm sa pral domine, pral gen anpil espwa pou Ayiti. Nan ki dat? E 2023. 2023? 2023, m ap reprann ankò, fanm yo pral an valè, gen yon fanm k ap pran tèt peyi a, e fanm sa pral domine, pral gen anpil espwa pou Ayiti, paske l ap yon fanm espirityèl. Men nan espirityèl la, gen espirityèl pur, gen espirityèl impur. Men, e de fanm. E de fanm, youn nan yo. E m oblije di l se Martine Moïse e Sè Laura. Men youn nan yo ap aktive. E Sè Laura te di sa, yo te kouri dèyè l. Bon, ou konnen lèzimen, lèzimen. Li te di sa wi, yo te kouri dèyè l wi. Ou konnen lèzimen, kite Tout sa w ap rakonte la yo, li di yo wi, Sè Laura di yo deja wi. Mwen, lèzimen. Men lèzimen yo p ap kwè yo menm. Yo kouri dèyè l wi. Wi, y ap toujou kouri dèyè l, se moun ki pi maltrete, men Sè Laura li menm, li pran nan Satan, Satan ap atake l, li reponn. Se fè silans. Wi, li reponn, li reponn vre. Se sa ki pwoblèm li, li reponn. M te kritike sa tou, m di waw, gade sa l ap fè, li pa dwe pran nan pwovokasyon an, se pwovoke y ap pwovoke l. Lè Dye voye w di yon bagay, tèt p ap koupe kou w di wi. Ou pa bezwen konnen, si w vle pran l, pran l, ou pa vle pran l tou. Kite sa. Men ou pa t, li pa t sipoze al nan reponn. Ditou, pa reponn atak yo. Lè fini tou, tout kote m pase m di Sè Laura, 21 jou jèn m te di w fè a e devan pòt lakay ou pou te fè l. Sa ka rive w mèt fè jèn wi, men fin fè jèn 21 jou jèn devan pòt lakay ou an, se pa sa w ka pèdi pwomès Bondye fè w la. L al fè l nan peyi l, biznis li bezwen 10 dyaspora sponsorize, men se yon jèn li te sipoze fè l devan pòt lakay li, moun ap pase rantre sou li. Li manje a 1 è nan aprè midi. Depi l leve, li plane, li manje jis a 1 è. Enben, èske w gen kontak Sè Laura menm? Non, m pa gen kontak Sè Laura non, men m bay li nan tout kote m pase. E kote l pase yo, m pase la. Li fokis, l ap tande yo kanmenm. Men li menm, avan ke m te di l sa, m te gentan di sa avan l t al jere jèn nan, m te di l se jèn sa pou l fè 21 jou devan pòt lakay li. Men l al fè l nan peyi l. Pandan 21 jou an, nan peyi l, men li pran èd 10 dyaspora, tou sa, bon, se pa t biznis. Ou te ka fè jèn nan apre, wi, men pa w la fòk ou te fè l. Ou te ka retire enèji satanik sa yo ki t ap anmègde w yo. Enben, se sa k vin koze tou, se paske li pa respekte sa yo di l la. Wi, li pa respekte l. Si l te respekte l, sa pa t ap pase konsa. E Sè Laura ka rann lòt dam nan bon sou li. E 10 ou 24 avril. E nan avril, m ap di mas. 10 ou 24 avril ap gen mò. Ap gen anpil mò. E gen yon gwo nouvèl k ap tonbe nan pouvwa a. Ap gen zen. Pral gen yon nouvèl ki pral tonbe nan pouvwa a, li pral koz zen anndan pouvwa a. Ayayay. Ou konprann mwen? Yo pral konn kiyès ki touye Jovenel. Wi. E gen yon fanm ki pral fè aparisyon l, ki pral monte an granmoun an fòs. Yon fanm ki pral fè aparisyon li, ki pral monte an fòs, k ap vini nan eleksyon. E pou prezidan. E ap genyen, e ap gen pase men ki pral fèt nan kalandriye elektoral lan, ap gen pase men tou k ap fèt nan KEP an. Nan mwa davril lan. Mwa davril pase, nou tonbe. Nan mwa de me. Nan mwa de me. Nan mwa de me, ap gen trayizon. Mwa de me, trayizon, e ap gen anpil priyè tou nan mwa de me a, jan m te di la, fòk nou kenbe priyè yo, ap gen trayizon anndan gouvèneman an ankò toujou, e ap gen anpil priyè tou nan mwa sa a. Anpil moun ap fè jèn, anpil relijyon pral fè jèn tou. Paske nan mwa de me a, fòk nou priye, se sa yo di nan prediksyon an, anpil meditasyon paske tansyon an ap fon, e ok, e anpil meditasyon paske tansyon an pral fon ti poze, pral fon ti poze paske gen yon lòt e chwa ki pral fèt. Pandan chwa fanm sa k pral vini an, l pral koz tansyon fon poze, fanm ki pral parèt la. L ap koz tansyon lari a fon poze, tout moun pral fokis sou li nan banm manman m. Men se de fi wi, se youn ladan yo. Ok. Ok, e ki pral fèt, pèp la ap deside moun li vle a nan mwa de me a. Pèp la pral di bon men moun yo vle a e dèyè l yo ye, men avè l y ap mache, men moun y ap kore a. Se pèp la pral deside moun li. Èske moun sa li menm tou epi l ap ede Ayiti chanje? Se sa m bezwen konnen. Wi, wi, nou pral vini. Youn nan medam yo. Wi, youn nan medam nou pral vini, wi. E y ap fou pou li. Eh, pral pale fi a mal, yo ka rache w nan zòn. Non, m pa nan pawòl fou pou Non, se pa ou non, pèp la pral fou pou li. Mwen, men sa m di w, m pa nan pawòl fou a non, se pou moun nan vin ede Ayiti, pa gen pawòl fou sa. Nou pran nan twòp foli deja. Nou pran nan twòp foli, wè, pou moun nan. Men, Satan pral vle foure pye l nan ladann, nan pouvwa a, an plas la. Satan, ou konnen li, ou konprann, e lè n di Satan, yo wè USA. Ou konprann mwen, yes. Ah wi, pi gwo Satan nou an, ou mèt di sa fò, pi gwo Satan nou an. Paske yo vibre sou enèji Pliton, Pliton se Satan, e se avè l yo fè kontra, ki fè Etazini konsa. M ap di moun yo, Ayiti se yon paradi, tande nou, menm pou paradi, pou fò w ka manje chak jou, fò w moute teleferik, fò w ap pran tren, e sa k paradi, yon ekip moun fou nou ye. Non, non, non. Ou konprann mwen? Se ekip, e la Bondye abite, tande Ayiti, sa fè m pa bezwen pati, m pa janm fè yon pa. Tout moun ki vle pou m vini yo, m p ap pati, prefere w vin jwenn mwen. E leve pou yo ta leve m la. Paske gen yon lè k ap rive, nou p ap ka met pye n la ankò. Disi 2023, nou p ap ka met pye n la ankò. Wi. Nou pèdi. M ap priye fò pou 2023 rive. Men Satan pa lè m tou Satan an, e. Wi, nou konnen Satan nou an, se Etazini. E li dyab nou an, wi. Men se yo k toujou gate sa. Wi, nou konnen li pi gwo dyab nou an. Ou son bon moun pou w mete w nan palè, Satan rantre, li vin gate sa. Wi, li vin enfiltre w la, epi li vin enpoze w bagay yo. Wi, nou konnen pi gwo dyab nou. Ki vle di nan mwad jen, jiyè, eksplozyon pral gen anpil kritik kont pouvwa an plas la, e kèlkeswa pouvwa l ap ye a. Menm lè l te yon tranzisyon, menm lè pral gen anpil kritik, kèlkeswa pouvwa l ap ye an plas la. Paske pèp la pral mete pye l atè, yo pral bay avi pa yo. Pèp la pral di, bon, yo menm, men sa yo deside. Wi, e yo ap di, e j'en ai marre. E y ap pran, e y ap pran yon nouvèl desizyon an fòs, e ni pouvwa a, ni opozisyon an anba, paske pral anba, paske e y ap chwazi yon fanm, anpil moun ap sezi pou sa. E an tawo se lafòs, fi sa pral vini an fòs, lafòs w ap wè anndan tawo a se yon fanm k ap ouvè bouch yon lyon. L ap dechire bouch lyon. Wi, k ap ouvè l, sa vle di se yon fanm k ap vini an fòs, an granmoun. Ki vle di se jen, jiyè. Sa m ap di yo se ant jen e jiyè. 2022. 2022. Nou pral rive an out, out se rèl. Enben eleksyon menm p ap fèt? Eleksyon ap fèt. Kilè menm eleksyon sa ap fèt? Avan desanm. Ah, enben eleksyon an p ap fèt an fevriye? Non, disi desanm. P ap gen zen, p ap gen tan pou bagay sa yo. Ok. P ap gen tan. E an out 2022, anpil tansyon ankò nan peyi a, dosye eleksyon, pouvwa a an plas la pral e konte sou èd entènasyonal, men se domaj ap gen gwo atanta tou k pral genyen tou nan mwa out lan. Gade sa dife lanfè. Se domaj ap gen gwo atanta men la voix du peuple c'est la voix de Dieu e pèp la ap di fòk yo kase chèn nan, chèn sa Chèn esklavaj sa k nan kou yo a. Wi, y ap mande fòk yo kase chèn nan, men a lepòk li enèji k pral la nan mwad out lan se le dyab. Pral gen zen. Enèji k pral dirije mwad out lan. Se le dyab, enèji sa. Se enèji sa k ap gen. Lè nou ale nan mwad novanm, e out, septanm, sa m di yo la se pou out, septanm. E kounye a nou tonbe nan novanm. Se ant out e septanm, sa m sot di yo la. E oktòb menm, pa gen anyen pou oktòb. E out, septanm, oktòb, novanm, nan m pral tonbe nan oktòb, novanm. Oktòb, novanm, tansyon ankò pi rèd paske e lapè poko ap vini vrèman. Poko ap vini vrèman paske pèp la swiv yon nouvèl direksyon. Veye yo, pridan, dyaspora ki lòt bò w ap ka antre Ayiti an 2023. Ou mèt fon voze tann 2023 pou antre, pou ka alèz, pou pa nan kè sote. Paske pral gon nouvèl Ayiti. Wi, lekòl ap fonksyone. Letènèl ap fè m viv nouvèl Ayiti sa. Men se pa lapè vrèman non an 2023. Lè m di w se pa lapè vrèman an, o nivo e kristik, pral gen lòt bagay k ap vini. Men se Dye k ap fè afè l, men se pa lapè vrèman. Men Ayiti ap fonksyone nòmal, timoun pral lekòl, tout bagay ap fonksyone, men se pa lapè. Lè m di w se pa lapè a, se pou sa k gen pou rive dans le monde. Wi, men se pa lapè vrèman. E novanm, desanm, e mwa sa la, bon, pridan, e rete lakay nou, pa tèlman. Si w bezwen yon bagay, sòti pran l, men pa flannen nan lari an, paske lè peyi a gen pwoblèm, Gon gwoup de moun ki mete yon gwoup kriminèl nan lari, menm ou pa bezwen nan kont a moun nan, li k pase l ti ou. Epi pou bon plezi l, pou bon plezi l. Wi, pou bon plezi, pou fè moun pè. Wi. Pou gwoup kriminèl sa yo toujou la, nan lari pou ap mete mò, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen annafè avèk yo. Pridan, ou sòti w al pran dlo a, rantre. Ou pa bezwen deyò a, ret anndan, e konsa m fè l mwen menm. Malgre jan w wè m ye a, depi m fini nan biwo m, M fèmen pòt mwen anndan pou jis demen maten ankò. M ouvè l, m antre nan biwo, sòti nan biwo, fèmen pou jiska demen maten. Se konsa m fè l. Okontrè, se moun mwen voye achte tout sa m bezwen. Malgre mwen, m konnen ke, konprann, men yo di w, lè yo ba ou l, yo pa di w moute kokoye a soulye. Lè w gon fòs. Ou konprann mwen? An di pwen an. Ou konprann, yo pa di w monte kokoye a soulye. Bagay foli, m se seye. Non, pa gen sa. Il suffit que la force est calme, kite moun nan rive, li fini. Men, jan m di nou an, desanm, novanm, gwo tansyon, janvye ankò, moun k ap pran pòz serye yo sou latè menm, wi, se pa sèl Ayiti non, menm Lafrans l ap pase tou, tout kote, wi, dans le monde. Wi, dans le monde, yo pral dekouvri tout moun sa yo nèt ki t ap pran pòz saj, moun serye, moun moral. Nou pral wè yo paske lalin nan, solèy la pral pase an lin, li pral klere. Wi, l ap klere tout anba tab. Vle di ke se sa k pral fèt. E jan m di l lan tou, gouvèneman yo tou, e disi fevriye tou, pral kòmanse pèdi pye, pèdi plim, tou sa, ou konprann mwen, pèp la pral kòmanse kale je yo. Jan w wè yo kòmanse fè la, la se dife a k ap limen, wi. Yo limen bwa pen an, chabon poko pran, sa w wè k ap fèt yo la. Ou konprann, bagay yo pral vin pi rèd toujou, pi bon desanm nan 2023, 2024, ou konprann, ainsi de suite. Men, si n bezwen pase yon bon desanm, tann 2023, men ane sa la, ret lakay nou. Tèt chaje. E gen anpil moun, menm jan m gon dam, eski, bon, m pa kwè, m pa bezwen site non l pou l pa di m site non l ki rele mwen, m t ap pale li, men, domaj, m di l, sorry, paske li asepte. Men l di, men Kendy, m te di m p ap pran l, m gentan rete san manje, san kay, san anyen. Chak moun ki pran vaksen ou vin sòlda satan. Se yon pwogram y ap prepare kont sistèm Kris lan. Tout moun ki pran vaksen ou pral sòlda pral goumen anfas sistèm nan. Men y ap pèdi se moun fou yo ye, yo pa konnen sa. Paske sèvo moun sa yo menm, nou itilize nou menm ant 10 a 20 pousan, yo menm yo gentan nan 47 mil nivo sèvo yo. Men pa lo gen zam yo gen, ou pa genyen l. Men lèzimen ap prepare sòlda pou mete anfas yo, y ap jwenn anpil. Y ap jwenn anpil moun. Anpil sòlda. Tout moun ki pran vaksen se sòlda w vin ye. E sòlda w vin ye. Yo chanje ADN ou, yo chanje kòd de Dye nan ou, yo gen kontwòl, yo ka fè w sa yo vle depi lakay yo. Ou pa gen kòd de Dye nan ADN ou ankò, yo ba w yon nouvèl kòd lè w pran vaksen an. M ap salye zanmi m nan ki te pran l, li te gen dyare, vomisman, tèt fè mal, men li vin nòmal paske yon nouvèl sistèm antre nan ADN li, fòk li te abitye avè l. E sa fè l te ba l dyare, vant fè mal, vomisman, tou sa. Li vin nòmal kounye a paske li gentan abitye avè l. Se sa k fè lè w pran vaksen an, pis la ale sou do men w, l ale nan fon w, fòk yo ka gide w. Nou tout ka sòti nan mizè, il sifi ke konèt ou a twa menm. Ou pa bezwen moun fè anyen pou ou. Pa al bay moun mete men sou tèt ou. Moun ap tchuip sou ou, eskize m wi, men se konèt ou a twa menm, tu connaîtras l'univers et les dieux. Ou di m pa al bay moun mete men sou ou, fò w di tou pa al bay moun men w a dlo santi a tou wi. Wi, non, dlo santi, dlo santi, sa yo se yon slogan, se yon dyalòg, banm. Non men serye gen moun ki al benyen nan lab oh. Pa fè sa. Ou konnen gen moun k al benyen nan dlo santi yo. Tande, men, ban m di w pawòl. Li vin parèt yon jouman paske nou pa konprann. Depi lespri moun nan di l se dlo labou sa pou l benyen pou l sòti nan sa l ye a, sa w ka fè pou li ou menm? Ou pral ba l manje? Kou l fin benyen ladan l, ou wè l ap mennen. Sa l ye? Al chèche w, si w pa konnen, ou chèche yon moun ki nan yon nivo avanse, ou poze l kesyon, ou mande sa w pou fè, kisa k pou fèt. Ou menm jan m fè pou tout moun isi pou aletranje, se konsa nou fè l wi. Bon, moun nan pa bezwen antre. Jan Ayiti ye la, m di ret kote w ye a, n ap jere sa a distans. M ap fè afè pa m kote m ye, epi m ap di w men sa pou fè kote w ye a, epi bagay yo ap fèt senbyoz. Se konsa nou fè l wi, moun nan pa bezwen antre Ayiti non. Si l vle rantre, l antre. Li pa vle rantre tou, n ap fè l a distans avè l pou l chanje lavi l, sòti tèt li avan 4 mwa. Fòk atann wi. Paske lè moun nan prese, al jwenn yon dyab. Dyab la ap ba w rapid, l ap manje w rapid. Al jwenn yon daymon. Lè yo rele l demon, se daymon. Wi, men lè m ap mete moun nan an amoni a anj gadyen nan do l, ou pa ka kouri dèyè sa, l la avè w pou jiskaske w mouri. M wè nan antre legliz, n ap joure yo tonbe dyab. Ekip moun fou sou latè. Li vle di anj gadyen nan do w la depi lè w ne, l ap gade manman w, papa w, li di se li k pral pwoteje w, ba w sa w gen bezwen nan lemond satanik. Se pou sa yo la wi. Men blan li menm ki vòlè yo, l fè nou ap di yo tonbe dyab. E sa fè nou p ap janm mache. Anj gadyen nan do w wi, depi w bebe k ap veye w, si l te dyab li t ap peze kou w pandan w t ap rele ngèè, li t ap gentan peze kou w. Nou di yo tonbe dyab. Se sa nou di yo. Lè w nan amoni a anj gadyen nan do w, tout afè w ap mache. Ou pa bezwen moun k ap vin fè w fè tan, tout sa. Men disi avan 4 mwa. Fò w ka tann. Se avan 4 mwa, mwen menm m te bon nan 3 mwa 15 jou. Lè m vin konn tèt mwen, m pa kenbe sekrè a, m pataje l a tout moun isi kou aletranje. M di w antre an amoni a anj gadyen nan do w, tout bagay ap mache trè byen pou ou. Nivo de sante, ekonomik. Love tou. Ou konprann? Ki vle di ke moun yo, yo nan fè nwa, men se pa fòt yo, se moun k ap dirije latè yo ki mete yo nan nivo sa. Ou konprann mwen? Menm jan, moun nan leve l al kon yon doktè, gon blouz blan sou li, bay dòk, w ap wè moun nan dòk koube. Menm doktè ak ba w sa, l di w ap bwè sa nan 2 semèn, bay, ou konprann mwen, se kwè w kwè wi. Ou prale l ap gade w wi. Paske l konnen sa l ba ou a p ap fè anyen pou ou vrèman, men kwayans ou. Men li di w sa, li di w li pa ka geri w, se soulaje l soulaje w. Li aktive w. Ou konprann? Yo konn fè tès e medikaman, yo ba yon moun yon fake, yo ba yon lòt orijinal, fake lan sòti pi byen ke orijinal e medikaman yo fè a. Moun ki pran fake la pa konnen li, li konnen se bon medikaman, li vin di, m anfòm wi. Sa k bay bon medikaman li, li toujou nan pwoblèm. Medsin soulaje, medsin pa geri. Wi, m toujou di moun sa. Se plant yo ki geri nèt. Wi. Doktè nou se pyebwa yo, men Satan fè nou ba yo vag. N al jwenn yon nèg, yon blofè a blouz. Tande, doktè sipoze egziste, men se pou lè bra m koupe, w ap fè yon chiriji pou mwen, w ap manke, kòmsi w ap ranje zo m. Ou konprann, men se pa pou ba nou medikaman, siwo bagay pou ke n ap vale met anndan nou. Ou konprann mwen? Powèt mwen, m gon bagay ou ka koud li, doktè a se pa yon pwoblèm. Yo te dwe la pou sa. Men se pa pou konprime, ou wè yo fè plis kòb nan sa. Nan bay moun bagay pou yo bwè, se sak fè w wè yo envesti nan kowona, Bill Gates. Men dèfwa tou nou pa konnen kijan pou nou itilize plant yo tou. Wi, se. Nou konn pa konn kijan pou nou itilize yo. Wi, se leta tou ki pa fè yon. Yo pa fè bay medsin tradisyonèl. Tradisyonèl pou sa. Men pral genyen l wi, pral genyen l alavni wi. Nan moun ki pral pran tèt peyi yo alavni ap genyen l, lajenès pral o pouvwa plis fi yo ap genyen l. Ap genyen li. A lavni pou sa. Men gen moun ki konnen li. E plant lan tou, ou pa al pran, ou pa al nan yon plant lèswa. M pa konn si w konn sa, parèt, ou te yon te, ou annik pral ou tou mouri. Tou pwazon. Nan nwit 8 è di swa, 9 è di swa, 7 è di swa, 10 è di swa, al nan yon plant. A men kèk fèy m al fè yon te, ou mouri. Li pwazon. Fò w reveye l. Fò w konn kijan pou w reveye l, pou w site non l, pou w di ke w vin pran fèy la menm lè l te dizè di swa, l ap dakò. Bon, l ap dòmi an la, w vin sakaje, l ap fache, plant lan ap tou pwazon. Pou montre w ke pèp la ap mouri fot de konesans. Pitit ou pran pwazon, doktè a di toutotan l pa bay 20 000 dola, l p ap antre anndan. Monte pilon chabon ba li non pilon ba l bwè l ap vomi l wi. Wè w mouri fot de konesans. Li vle di e nou k dyab yo. Tèt chaje. E nou k dyab la. On pilon chabon. Wi non pilon epi mete dlo ladan l ba l bwè l ap vomi l. Oh Jezi. Enben epoutan w ta pral bay 40 000 dola pou yo fè yon operasyon pou li. Men li. Nou mouri fot de konesans, se sa Yeshua di, yo pap sove nou, yo pap di paske w pat konnen, yap ba w ti pwen, sa te konnen, nan, wap mouri. Yo fin avè w. Chèche konnen, pa rete manje, dòmi, bay blag, sèks, ranse a moun, twaze moun, sa yo pa vi. Chèche konnen, sak fè m la, ki kote m sòti, ki kote m prale, ki pouvwa m, kisa m genyen, ki moun mwen ye, se sa pou n fè. Men nou pèdi. E si w pa dakò yo pèdi. Amèn. Lèzimen, majorite pèdi. Paske gon seri de konesans yo pa genyen. Yo kwè nan mesye a blouz blan yo, men yo bliye bon doktè ke Dye ki te la pou yo. Pa konn kijan pou itilize li. Sa sèlman yo lage fè nou fè tonbe dyab. Tout bagay tonbe dyab. Moun nan leve l di, manman, m wè m te wè yon koulèv ap pase bò pye m. Pitit, pran li, al dèyè sòm. Se dyab wi, satan, kòmanse priye. Se yon pwoblèm pa fini non. Lè w wè yon sèpan nan dòmi, m ap di w sa, se ou menm ankò w wè, yo vle pran w nan amoni a pwòp tèt ou. Kolonn vètebral ki nan do lè sèpan li, w ap kouri pou sèpan an. Se li k tache la bò konesans, Dieu de la connaissance, sèpan se Dye pi prè de Dye. Ou konprann? Li vle di moun yo pa konprann anyen. Li vin di manman m reve yon sèpan ba, di w se dyab wi pitit, pitit fè sòm ou, fè sesi. Men se pa fòt yo non. Se sa k fè m pa janm fache ni nève avèk yo, se pa fòt yo. Manman yo leve ladan l, papa yo leve ladan l, yo menm yo leve ladan l pi rèd, nan esklav, nan verite mansonjè. Ou konprann? Papa yo leve. E si l wè sèpan an vini pou tiye l? Ou al di m tou se Dieu de la connaissance la k ap mache avè l? Tande, sèpan an vini pou l tiye w, pafwa sèpan an konn nève ankò, pou l fè w, li fè yon zak sou ou, pou lè w leve, pou l ret nan tèt ou, pou w al chèche konnen sa k pase. Sa k koz rèv sa? Sa k genyen? Moun nan di, fò m al chèche yon moun. Se lè sa, w al chèche yon moun, moun nan di, ah, ok, m pa t konprann, e te sa, tou sa. Lè sa, moun nan fè w retire w nan fè nwa. Sèpan, depi w pè l, konnen li pè w tou. Depi w pa pè l, l p ap fè w anyen. Paske l gentan konnen w pè. Li menm li pi pè w. Depi l wè w pè l, konnen l ap viktim. Ou wè sa m ap di w lan? Men depi l gade w nan je l, wè w pa pè l, p ap gen anyen. W ap manyen l, w ap cool avè l, l ap vin sou ou, l ap bay paske li gentan konnen w p ap fè l mal. Okontrè, l pi pè w ke w pè l. Se pou w wè tout fanm moun ap kouri pou li a. Li pi pè w ke w pè l wi. Li gentan gade w nan je l, wè w pè l, li gentan konnen w ap fè l mal. Se sa k fè li menm tou, li vin oblije an gad tou pou pa fè l sa. Men depi l annik gad lespri w, l wè lespri w an pè, amou, jistis e verite, li vin sou ou. W ap ka alèz avè l, manyen l, li gentan konnen l p ap viktim. Se pou sa, wi, mete zen, tande. Si depi w piti yo te fè w pè chen, ou wè chen nan lari ou t ap pete kouri, yo te di w koulèv on bon bagay, ou t ap chita la avè l nan kou wi. Ou di ay koulèv pa m nan, se ti moun pa m ba, se paske yo leve nou avèk sa, yo pwograme mantal nou. Sèpan, sèpan, koulèv, anmwe. Depi nou piti n ap leve konsa, men se te chen yo te di nou sa, ou pa t ap wè, lè w wè chen ou pa t ap kouri. Ou pa dakò avè m kanmenm? Se yon pwogram li ye wi la madam. Se yon pwogram li ye. Mari se yon moun ki te konekte vrèman. Konekte, men se pa fizik. Sa mande yon lòt deba, men se pa fizik. Fò moun yo al fè anpil fouye, tou sa ou pa ka mande madam Carmène. Kòmsi ou ret anndan lakay ou, chak lè m antre, m di, yo tiye 3 moun deyò, se vre. Epi ou ret anndan toujou pa m pran la. Lè m vini m di, jodi a e 6 moun wi. Ou pa janm pran lari. W ap bay nouvèl. Wi. W ap goumen a moun pou sa m sot di w la wi. Li di bon entèl ki di men li pran lari wi. Ou pa pran lari menm pou al gade se pa manti l ap ba ou. Ou konprann? De menm jan m te gen yon gwoup polisye mwen ap pale avèk yo. Gen youn ki di m, monchè, se te manti w t ap ban mwen, m t ap di sa nan figi w, m di sa k fè sa. Li di tout sa w di yo mwen m al chèche konnen si se vre yo ye. M ba l lanmen m di, se sa pou te fè, lòt ki pa fè yo egare yo ye. Fò w al chèche konnen sa m ap di an si l verite. Ou pa ka rete w vale l non malgre m ba ou l, ou fè m konfyans ou vale l. Ou konprann menm jan legliz amèn. Yo di madanm ou pral mouri kounya. Amèn! De moun pral amèn. Li pa bezwen tande, se amèn li bezwen di. Ou konprann mwen? Sa se esklav. Li menm.